plis pase 20 000, 10 000, 30 000 Ayisyen kite Chili. M pa konnen, men se kantite sa m bay. So, jodi a m fè ti bout videyo sa pou nou, pou m pale nou de prekosyon pou nou pran. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm nan non Bondye. Jodi a m fè ti bout videyo sa pou m pale nou de prekosyon pou majorite Ayisyen k ap viv nan Chili, ti rès ki rete yo, fò nou pwoteje yo. Pran nan lakou Chili. Ebyen, Chilyen yo aplike yon prensip. Sa vle di nèg yo ap aplike yon fòmil pou yo vole. So, yo vole Ayisyen, yo vole Kolonbyen, yo vole menm pwòp Chilyen parèy yo. Men, kou sa, jodi a m fè ti bout videyo sa pou m pale nou kòman pou nou evite nou. So, pran chèz nou byen pou n tande. So, gen anpil Ayisyen k ap vann machin, konsa tou gen sa k ap vann televizyon, gen sa k ap vann manje, sitou Ayisyen ki gen restoran yo. E konsèy m pote pou nou, pa lapèn nou, nou vann yon Chilyen pa transferencia. Pa lapèn nou vann yon Chilyen pa transferencia. Depi Chilyen ta di nou l ap transfere nou kòb la, di nou pa vann ak transferencia. E tou, pa janm di fin vann Chilyen epi di w l ap peye w pou transferencia paske li pa gen monnen. Depi di sa, pran pwodui nou nan men. Pou ki rezon? Chilyen yo aplike yon prensip. Yo fin achte pwodui a nan men w, epi pwodui a te mèt te vann 200 000 peso. Yo p ap di w li twò chè, yo p ap di w li ba pri, yo p ap di w anyen, yo ap di w ok, pa gen pwoblèm, wi, vann mwen. Epi, ou konn ki prensip nèg yo aplike? Nèg yo aplike prensip sa. Yo tou voye kòb la ba w, yo montre w fich kote yo voye kòb la, epi yo tou bloke kont ou a otomatikman. Sa vle di gen 2 patnè m ki fenk pran nan sa. Si patnè m nan pa t pran nan sa, m pa t ap just vin fè videyo sa. Se paske patnè m nan ba on patnè vann on tele pou li, m kwè miche ap gade videyo a la, miche ba yo vann on tele pou li, epi yo transfere patnè a kòb la, pandan yo transfere kòb la epi nèg la bloke kont lan, nèg la tou bloke nimewo telefòn li l ale paske li pa konnen nèg la ni an pent ni an penti, menm foto nèg la li pa t fè. So, Ayisyen yo ki rete a, e pa sa yo ki ale a non, sa yo ki rete Chili a, e sa yo k ap rete a, paske gen nan yo ki gen pou ale. E nou konnen nou tout pa ka ale nèt, gen yon maksimòm k ap rete. Maksimòm k ap rete a, fòk nou pwoteje yo nan gwoup la. Jodi a m fè ti bout videyo sa pou m di nou pran prekosyon, pa vann ak transferencia. Si moun nan pase kat la, pou moun ki gen gwo biznis yo, gwo moun ki gen gwo magazen, si moun nan pase kat la, wi, ou ka vann moun nan konsa. Men depi moun nan di w l ap transfere w lajan, pa, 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 pa dakò. Pa dakò paske se inik mwayen nèg yo aplike kounye a pou yo vole. Paske yo wè, yo wè, yo pa ka pran moun nan fo lajan, yo pa ka pran moun, yo pa ka vole moun fasil ankò. Ou konprann? Paske te gen yon epòk Chili te gen yon ensekirite ki te tèlman wo, nèg yo vole anpil. Men pou le moman akoz de kowona nèg yo vòl la bese, men nèg yo p ap dòmi, nèg yo ap kreye de estrateji pou yo vole w. Nèg yo ap kreye de estrateji pou yo vole w. Mèsi, pataje videyo sa. Pataje videyo a pou yon lòt konpatriyòt nou wè l. Paske se sèl fason, se sèl fason ou ka pwoteje yon lòt konpatriyòt pa nou. Pataje pou l rive nan tout Chili, nan tout kwen Chili, pataje ti bout videyo sa pou yon lòt konpatriyòt nou wè l. So, mèsi, a la pwochèn, se te Resan Nasyon ki te avèk nou pou yon lòt pwochèn videyo. Mèsi, mèsi, mèsi. Pa fè tèt nou di, m konnen Ayisyen, nou renmen fè tèt nou di, so mwen menm, ti grenn sa yo k rete a fòk nou pwoteje yo, se pou sa jodi a m fè ti bout videyo sa pou m pote pou nou. Mèsi, a la pwochèn. M pap bliye salye sponsor pa m nan ki se Eero Studio, Resan Photo Studio ki toujou avè nou. So, m pa bliye salye yo, yo toujou kanpe avè m tòf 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 tòf.